Je demande à mon beau-frère de prendre bay biwo avoka li et de demander ce qui en est à la BLTS, paske zam yo pa gen pwoblèm. Zam yo peut s'expliquer. Menm lè m wè nèg yo gen 3, 4 nèg ki pale anpil de zam yo. Men m wè nèg yo ale, gen de gwo jounalis, e gen de jounalis k ap monte la tou, e kòman sa aple, sa k Miami an, m bliye non, jenn ti gason, men m wè l di ke Joel se nan trafik dam, fò n pa fè sa mesye. Joel, e pou m ale nan bagay Joel la, m pral di nou sa k sove Joel nan piblik lan. Paske si w gade sou Facebook la, si w gade sou bagay yo, sou twal la, w ap wè ke lè te fèt arete Joel, anpil moun t ap di, kòmsi, hey, y arete yon nèg ki t ap vann zam. Men lè yo met zam nan, se sa k pral sove Joel, lè yo met zam nan, tout moun retounen pou yo di, mezanmi, yon nèg gen biznis konsa, en, ki zam nèg la gen la pou yon nèg vin arete l la? Èske w konprann? Sitou ke nou gen, m tande, pou di pa Theriel, Theriel m kwè se ou wi, ki di ke, oubyen lòt, Wendy Phel ki di, m pa sonje non, ki di ke, sa vle di ke nou mete Joel nan menm tranp a Ti Lapli, yon bagay konsa. Sa vle di ke, non, yo pa mete l nan menm tranp a Ti Lapli. E si yon nèg, pa egzanp, men menm j'étais sénateur de la République, commerçant, entrepreneur, maire de ma ville, m oblije gen sekirite anndan lakay mwen. Kounye a ou di m pa gen gwo zam anndan lakay mwen. M poze. Paske m wè sa w fè Joel. M wè kijan w fè l avèk 2 zam. Men mentenan, si quelqu'un rentre chez moi, mwen di Bondye padon, e atake m. Donk, mentenan, la responsabilite sou kiyès? Sou Leta oubyen sou nèg k ap pale yo? La responsabilité de protéger ma femme, mes enfants qui sont avec moi, Jacmel, chez moi, ki bò l ye? Se èske se Leta k pou ban m pwoteksyon? Ke l p ap ban mwen? Èske y ap met yon patwouy devan lakay mwen? Yo pral di fò yo ta met yon patwouy devan kay tout moun. Donk mentenan, qui est Edo Zeni? Un ancien sénateur. Qui est Edo Zeni? Se yon nèg ki pale, ki pale anpil. Tankou jan m di nou nèg la di m yo ka koupe viza mwen menm, yo ka vize viza Joel, yo ka vize viza tout moun di men ki mele mwen. Men si y ap vize viza Edo, la seule chose que je sais, y ap vize, y ap koupe viza m pou dyòl mwen. Yo p ap koupe viza m ni pou touye moun, ni pou vòlè, ni pou kraze peyi, ni pou dwòg, ni pou anyen. Pou emisyon sa m fè la, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Donk, m te vle fè ti pati sa pou m di ke nou manyè twò ipokrit. Si nou mande yon nèg pou pa gen zam lakay li, men menm Edo Zeni, m gen 2 solisyon. Oubyen m dakò, oubyen m pakte tout bagay mwen, m vire do m m ale. Paske m pa pral kite yon nèg vin fè masisi avè m. A, m p ap ba nou manti. M pa pral kite yon nèg vin fè dezòd anndan lakay mwen. Non, m p ap ba nou manti. M ap mouri. Tankou jan m te di madanm mwen, te gen yon pòs ki sòti dènyèman, epi yon nèg mete yo tèlman bezwen atake m, epi yo di se madanm mwen ki t ap pale. Yon fi k pale. Epi yo di, bon, Theriel Thelus, omwen, fè sa ki bon de dwa a, misye ekri mwen pou l di m èske se madanm mwen. M di l non, e pa madanm mwen. Li di m oke. Paske gen nèg ki pa pran le swen de bagay, de. Sa pa vwa Medjine di. Non, e pa vwa Medjine, Medjine fè emisyon la. Yon nèg annik monte sou YouTube la, w ap wè se pa vwa Medjine. Medjine se yon zuzu li ye, Medjine pi zuzu. Zam sa sanble yon zuzu, e sa fè yo di sa. Men li pa gen menm ton. E m di nèg la, gon nèg ki rele m ki di m, di monchè konn sa k pase? Tonnè boule m, ke m Bondye m mouri aswè a. Si m ta wè Edo Zenny ta rive, swa grangou, oubyen kòmsi m ta di w nan nesesite pou m fè madanm mwen antre nan politik nan peyi Dayiti, m ap fout li yon bal, m ap fout tèt mwen yon bal. Ke m Bondye m mouri. Pou nan kaka peyi sa ye la, nan kaka nou ye la, excuse ma expression wi mèt la, paske w konnen ou menm ou vini, ou se yon envite w ye, donk ou konprann. Fò m bese m devan w, men nèg sa yo afè m yo ye, w konprann, afè yo m ye tou, yo konn tanperaman mwen. Pase madanm mwen ta vin majistra Jakmèl, ce que l ka fè. Li ta vin depite, li ta vin senatè, m ta prefere fout l yon bal nan tèt, e m fout tèt mwen yon bal menm kote a. Epi m pran timoun mwen avan m mouri, m voye bay sè m. Paske yo gentan prèske gran la, 14 an, 15 an, yo kòmanse konprann. E kòmanse wè, e kòmanse wè sa y ap di sou mwen, e kòmanse ap poze m kesyon. Sa vle di kisa? Ils ont compris que la politique se pa bay moun antre ladan, des vagabonds et malpwòpte k antre ladan. Je suis un vagabond. Mwen se yon motherfucker. E si m pa t motherfucker, m pa t ap nan politik. Paske m plen, m plen bagay pou m fè, m plen, m plen biznis pou m fè. E se sa fè, gen anpil zanmi, Chelo, m salye w ankò yon fwa Chelo. Reginald Toussaint, Shabba avèk madanm li k ap koute nou, m kwè Boston, nou salye nou. Epi je salue aussi Bichara Saint-Jean, qui nous a aidé aussi, un ami de, ke yon moun mwen rankontre ki fin frè m kounye an dans le sud. E Mèt Badet qui nous a aidé aussi, epi de ansyen depite Genester a madanm li qui nous a aidé. Moun sa yo se de moun mwen gen dans le sud ki ede m anpil nan bagay sa. E mèsi anpil, m manke bliye nou. Gaby, frè mwen, ki nan RPPD, m salye nou. E tout ekip de Dozeni, e tout ekip de la RPPD, moun sa yo, e tout moun ki te devan an, ki pa t vin, ke nou pa t bay 100 dola pou te, yo te vin otomatik, otomatikman, e devan tribinal la, e ankò yon fwa, e mèsi. Donk se pou vous dire que, bon, yon lòt bagay anvan m fini pou m di, bagay ki rele machann zen an, monchè, si m rankontre avè nou ankò Jakmèl papa, m pa konn bat moun, m pa konn bagay, men m ap sezi kamera ak lanmen nou, m p ap ba nou manti. Paske nou pa ka mande m yon entèvyou, m ba nou entèvyou, epi nan entèvyou a nou di mwen di lapolis pa ka antre lakay mwen. Epi lè m fin fè, lè m fè entèvyou a, si w al tande, m pa janm di bagay konsa. M pa janm di bagay konsa. Mwen di ke si pou yon polis, si pou lapolis, ke BLTS, ke la DEA, ke tout, vous faites ce que la loi vous dit de faire. Pa vin lakay mwen avèk yon jij de pè, frape pòt mwen a 7 è edmi, ap pete pòt pou antre, bat, bat jeran, kot dwòg la, kot depi deyò n ap mande dwòg, tèlman nou si te gen dwòg kay nèg la. Ou konprann? Sou dotre detay ke lòt zanmi an pale, m pa pral reponn paske m pa gen tan pou m reponn paske m pap ba nou manti. Si m vle, si m te vle fè bif ak misye m ap pèdi Edo Zenny an. Paske fò m ta fè emisyon lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Bon, se yon biznisman mwen ye, m pa kapab.